Gen yon zanmi ki di m, yo di l pi gwo piramid ki gen nan mond lan se Ayiti l ye, èske se vre? Monchè Bigo, tankou m te di gen de videyo ki sansib, m pa foure kò m ladann paske m gen anpil moun ki pale m. Men sèl sa m te ka di w, repons lan se wi. Nèg yo tèlman konn sa y ap fè, yo tèlman vle desann nou, w ap wè se piramid Ejip la, se piramid Gaza a yo bay valè. Yo konn sa y ap fè a trè byen. W ap wè, yo ba nou yon istwa modènize, yo fè n egare, yo fè n tounen zonbi. Poukisa? Whatever moun ki konn vrè istwa Dayiti a ki ta vin preche nou. Pa gen pyès moun ki pral kwè ladann non, paske nou fèt nan manti a, nou grandi nan istwa manti a, nou mouri nan istwa manti a. Kiyès moun ki pral kwè nan yon bagay konsa? Men sa fè gen de videyo, m di videyo, gen de enfo mwen genyen, m pa pataje l a pyès moun. Paske nou gen yon pèp ki pa fòme. W ap wè Afriken an, tankou m te di, nou menm ki Ayisyen, nou pa konn istwa nou. Afriken an konn istwa Ayiti a pase w. Li konnen l pase nou. Se sa k fè w wè gen de videyo, yon moun mande m pa pote boure sou li. M ret nan mwen menm. Paske gen de bagay ou pral di, moun nan pral di, a misye fou sa misye ap di la. Misye egare. Kot misye jwenn pawòl sa l ap di a? E pa sa m te konnen. Wi, e pa sa w te konnen, pa bliye istwa yo ba ou a se yon istwa bò katedral li ye. Vrè istwa yo kache w. Antouka frè m, repons lan se wi. Repons lan se wi, tankou m te di, m p ap foure pye m nan dosye sa. Men sèl sa m te ka di w, repons lan se wi. Ok Bigo, on love.